Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. On lè, li te, franchman, li te deside ban m yon bagay pou m bwè ke m pa t konnen. E aprè, m te pèdi tout kontwòl. Bizaman, guys, se de moun ke nou konnen nan etchanmay la. Youn te kenbe m nan do, lòt la vyole m. Mezanmi guys, nou gen atis sa ki se Dena Babe ke anpil moun konnen, ki fòme yon duo ansanm avèk D-Perfect nan moman an la. Ebyen avèk anpil tristès, atis lan ta pral monte live kote l ta pral di ke li sibi yon vyòl depi a laj de 16 an nan avèk moun ki nan etchemay lan, kote ke yo tap montre l, yap ede l pou l kapab fè chimen ansanm avèk mizik, nou konnen se yon atis, ebyen nan al chèche l lakay li, men sa 2 moun sa yo te arive fè l. Men sa k ta pral vin choke tout moun, yo ta pral di poukisa Dena li menm, li rive nan laj sa e ke li pa denonse 2 moun sa yo ki nan etchemay lan ki fè l zak sa e ke Moun sa yo ka kontinye ap fè de jèn sa. Tande kijan Dena li menm li tap pale. M konnen sa. M konnen sa e nou pale de vyòl mwen e istwa sa m vle rakonte nou l menm avan, menm avan pwojè a li sòti. Menm avan pwojè a li sòti and an 2011 timoun m t ale nan GSS the epi m sòti nan GSS the epi epi nou al fè yon pakèt lòt eksperyans kwaze de moun sou wout nou ki te vle, ki te, alò, ki te di nou yo vle ba nou èd tou sa. E ou konnen nou te, nou te vrèman yon timoun, paske 15 ans, 16 ans, se te yon bebe. E bizaman, se te a 16 ans, yon malfwa te deside vyole m. Yeah. Se te a 16 ans. M ka di nou se te yon kochma ki ta pral kòmanse nan lavi m, timoun. M te jwenn yon moun sou wout mwen ki te di m, li te vle ede m, tou sa. And vini lakay mwen, pran m tankou se yon timoun, paske se yon timoun m te ye. Pale avèk paran m, tou sa. Epi, m al travay. On lè, li te, franchman, li te deside ban m yon bagay pou m bwè ke m pa t konnen. E aprè, m te pèdi tout kontwòl. E se te yo de. Bizaman, guys, se de moun ke nou konnen nan etchanmay la. Bizaman. Bizaman, se de moun nou konnen. Youn te kenbe m nan do, lòt la vyole m. Aprè, lòt la pase li kenbe m, lòt la vyole m. E m p ap ba nou manti, guys, m te pèdi yon konfyans. M pa konnen si gen moun ki konn swiv mwen avan nan entèvyou yo. M konn ap di ke gon konfyans m te pèdi. M pa konn si tout moun sa rive. Lè sa rive yo, si gon bagay yo pèdi oubyen, men mwen menm, e aprè, m te pèdi tout kontwòl. E se te yo de. Bizaman, guys, se de moun ke nou konnen nan etchanmay la. Bizaman. Bizaman, se de moun nou konnen.